Sa k ap fèt tout bèl moun mwen yo? Mèsi, mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl lan. E ou menm tou, si se ti videyo sa k fè w moute sou chanèl lan, pa bliye peze ti klòch lan. Mete l sou tout pou lè m poste yon pi bèl videyo toujou. Videyo jodi a, m ap fè li se pou Fabicho m ap fè ti videyo sa. Paske ou konnen Fabicho se yon bagay de lè moun yo mete yon kòmantè epi tou pou m ap fè yon jan de, pou m ka fè nou ri avè l. Gon kòmantè ke m te li, poukisa m pa al lekòl? Poukisa m vin sou sa? Poukisa m vin fè sa? Poukisa m vin fè sa? Bon, m al lekòl, m pa janm pa al lekòl. M lekòl chak ane. Men lekòl lan, m jis pa ka, m jis pa fin gradye, that's it, men m toujou lekòl, ok? Moun ki mete, ki te mete kòmantè sa pou mwen. E si w ta renmen pou m al lekòl pou ou, peye lekòl la pou mwen. E depi w peye lekòl la pou mwen, menm doktè m ka ede m esplike w. Ou peye lekòl la pou mwen, ou achte yon machin met anba dèyè m, ou achte, ou peye asirans machin nan pou mwen, m tou sa. Depi w fè tout sa yo pou mwen, menm yon doktè m ap tounen. Paske chak lè m al lekòl, lajan lekòl la pa janm ka fin kont pou m fin avè lekòl la. So, kòm ou di m sa m pa al lekòl, m ta renmen w peye lekòl la pou mwen. Epi tou sa m ta renmen di avè nou tout k ap gade mwen, tout fanatik mwen, sa w pa konnen de mwen menm, sa ke mwen fè nan vi m, mwen kontan anpil de sa m fè, sa m reyalize nan vi m, m kontan e m toujou bay Bondye glwa. Ou wè si jodi an, m fèmen je m, m ap fèmen je m avèk yon kè kontan. Paske pou sa m reyalize sou tèt mwen, mwen w ap gade la. On ti piti w ap gade wi, pou sa m reyalize, m pa kwè ou menm si w te nan plas mwen ou t ap reyalize l. Ni moun k ap fè fo kòmantè, k ap vin ekri bagay, si se moun ke ki pa vle wè m, m pa konnen kisa w ye, si w konnen m a si w pa konnen m, men m di w sa, m ap di w sa kounye a nan ti videyo sa. Si w gad videyo sa, m fè videyo sa se pou moun ki ap swiv mwen yo, moun ki renmen m yo, pou yo ka konnen plis de Fabiola, ki kote m soti, ki moun mwen ye. So Fabiola se yon ti fanm ki leve Pòtoprens. Manman m ak papa m achte kay sou Sanfil. Ou fè anba, ou jwenn Kafou Peyan, ou fè anwo, ou jwenn, ou ale bò kote, kote rele kote sa, bò kote ou ale nan bagay EDH la. Nan gon mache tou, ou moute, ou fè lòt bò, ou jwenn sou Bèlè, ou konprann? Manman m te, lè m te piti, m fè kindègaden mwen kay Sabin. Lè m gradye kay Sabin, manman m mete m lekòl Marie Reine Immaculée sou Lali, ok? Si w pa t konnen, m di w, m di w sa jodi an, moun k ap swiv mwen yo, moun ki fanatik Fabiola yo. Epi tou, si w ta renmen konnen si m genyen sè, si m genyen frè. Manman m fè 7 pitit, 3 mouri, li sove nou 4 lan. M se twazyèm pitit manman m. M vin pase pou twazyèm pitit manman m. Sa vle di m gen yon pi gran tifi, yon ti gason, epi tou mwen menm twazyèm, epi tou m gen yon tifi ki sou mwen. Kounye a la, kit m t al lekòl, kit m pa t al lekòl, sa ke m reyalize, chak jou m leve, m toujou fè konsa. Wè, lè, ou pa konn lè w ap bat do yon timoun, lè timoun nan fè yon bon travay, ou fè yon bon travay, ou di, Bon travay pitit mwen, anben sa m toujou fè pitit mwen chak tan. Sa fè m fè pitit mwen chak tan e paske 2006, manman m al Ayiti l antere 2 moun yon sèl kou, li antere ni manman l, ni papa l yon sèl kou. Moun yo mouri menm lè. Youn mouri samdi, lòt samdi an lòt la mouri. Li soti antere pa granmoun li. Li vini bak isit, lè l vin isit, yo di li gon yon egzamen san l te fè, yo pa konprann, yo voye l al wè yon espesyalis. Lè l al wè espesyalis lan, yo di yo se yon bagay nan san, kansè san, bagay, yo ba l tretman, li pa menm fè 2 zan, li pa menm fè 2 zan avèk kansè san sa a. Epi li vin arive, li pa make it li, li mouri. Li pa make it li, li mouri. E lè l te mouri, m te timoun. M te timoun, demwazèl, apèn m fin lekòl mwen, m kòmanse ale nan vokasyonèl, nan vokasyonèl pou m t al aprann bagay pou travay, nan ofis doktè, tankou pou. voye bil ale, moun ki pa peye, lè moun nan vin nan dòmi a, si moun nan pa peye, pou ap rele moun nan pou make sure moun nan peye dèt li, bagay sa yo, sa m t al aprann, ok. M fin aprann li, m pa ka jwenn dòk sou li, m ba l valè. Apre, lè m fin gradye, m fini segondè mwen, jan yo rele l Ayiti a, bakaloreya, lè m fini l isi, m vin al travay nan menm ane an, m jwenn yon travay, nan travay nan m travay. M te konkou se yon moun, m pa renmen plezi. M pa renmen plezi, m pa janm al nan bal, m pa janm al nan klèb. Sa fè m ta al nan bal, se akoz de yon moun m te rankontre pou la premyè fwa. Apre sa, nou te fè yon gwoup, nou t al nan bal, nou t al nan bal yon sèl fwa. M kwè Nu Look avèk, li te jwe avèk yon lòt, sa ki toujou ap, yo toujou ap fè ti bif ansanm. Yo te jwe ansanm. Apre sa, ki fè m t al nan klèb, nan bagay ameriken, se paske kote m te travay lan, te gon ti amerikèn, l al nan klèb 3 fwa pa jou. M di l, ki jan fè chak tan ou nan klèb samdi, dimanch, mèkredi? M di sa bagay sa gen ladan ki fè w ladan chak tan konsa? Li di, yo Faby, yo konnen w pa konnen, m ap mennen w. M di, kòm m pa janm ale, m di, m ta renmen al gade poukisa manzè chak tan li nan klèb, ou konprann? Epi pou yon jou vre, li rele m, m abiye, m al konn sa k nan klèb. Lè m rive nan klèb, manmzèl se tankou li bwè, li pa vle moun danse avè l, piga moun vin sou li. Li te tankou se yon moun ki, yon ti fi ki djanm, li konn bat gason. Tèlman manmzèl di, ou pa ka vin sou li, paske l ap l ap bouskile moun nan, li pouse moun nan, piga w vin sou li. Epi m di l, men si w vin la, poukisa lè moun yo ap poze danse, se pou w ap goumen avè moun yo? Si w vin la, m kwè se pou w ta danse avè moun yo, se sa m panse, ou konprann? Se sa m panse. Paske si w vin la, se pa pou w goumen, se pou w ta danse, fè bèl ti bagay avè moun yo. Manmzèl di, oh non, se vini m vini la, m pa vin danse, m pa vin sesi, m pa vin sela. Kounye a, jounen pase, nou nan klèb, nou danse. Apre sa, kan w wè moun ap vin dèyè nou, kan w wè moun ap vin dèyè nou, li kanpe dèyè yon poto. Li kanpe dèyè yon poto konsa, pou moun pa vin nan dèyè l. Nou pa vini, pa vini. Se konsa. Apre sa, m di, ah, bagay sa yo pa pou mwen. M pa janm al ankò. M pa janm al nan klèb ankò. M tou rete nan ti travay mwen. Si m nan travay lan, m bay ti blag. Bagay. Kisa ke m reyalize pou laj mwen ke m rive la? M pral ba nou yon ti blag, kòm mwen toujou di nou, cho Fabiola se yon cho pou fè nou griyen dan nou. Kontinye gade videyo a pou nou ka tande plis istwa toujou. Depi w ale w ap pèdi nan istwa. Se pou w rete pou kontinye fin gade w ap tande tout istwa. Men, nan ane 2000, nan ane 2007, m rankontre yon mesye. Pandan m ap m ap sot travay, mesye a vini li ofri mwen, li di konsa gon bagay li ka fè mwen fè, w ap fè kòb, w ap bagay. Mwen kwè se yon bagay ou just chita nan ofis, epi tou w ap fè lajan, ou pa konprann, kounye a m di m ap fè lajan, apre sa li vin mete m chita. L ap esplike m de biznis lan. Biznis lan se yon bagay de asirans de vi li ye. Se yon bagay de asirans de vi. Li di konsa, apre sa li di m konsa, bon, asirans de vi an, se pou w envite fanmi w, epi tou lè m fin moutre w kijan pou fè taktik, bagay sa yo, ou fin mete fanmi w, apre sa pou w ale deyò, pou w al mete etranje, e lè sa w pral grandi, w pral vin grandi avèk yon team, pou e lè sa ou ka fè lajan, w al fè yon lisans, yon bann bagay, lè sa pale, m di bon, ok, m pran l vre, m al lakay, pou m ka chita pale avèk granmoun yo, asirans de vi. Mezanmi, m pa mande nou koze, m tande yon sèl rèl anndan kay la. Lè m di, m di, sa k gen? M tande, anmwey, anmwey, woy, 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 sa k gen? A m di, oh, men yo vin avèk yon bagay asirans de vi, yo pral tchwe m, yo pral tchwe m. Depi Ayisyen tande bagay sa, li di se tiye yo pral tiye yo. Yo pral touye m! Yo pral touye m! Kounye a mande m de devi, de devi. Kounye a m pa di anyen. Mesye a pran ti valiz li tou piti. Mesye a ale, mesye a tou pa rele m ankò. M pa janm tande mesye a ankò. Ok sa, fò m fè yon ti short film avè l. Kounye a. Kounye a sa rete la. Kote istwa a pral, ou wè m ap priye, pa mwen k ap priye, bagay sa grav. Se apre, m di w depi 2006, wi, depi 2005, 2006 yo, m jwenn ti travay nan, m al travay nan ofis, al ofri moun asirans, wi. Men kounye a la, moun yo fè m leve kou m pa tounen ankò. Kounye a, m di, a, m ap pote ti travay, mwen p ap ba, paske m pa konn sa k rele asirans la. M pa konn Kanmenm, mwen ta rete pou Ayiti al kouri dèyè. Kounye a guys, pou m fè story a kout, se lè manman m vin al Ayiti li fè antèman an, li tounen back isit, li vin konnen li gen pwoblèm nan san, pou l al fè bilan an. Se aprè yon bon ti mwa, pandan l ap pran tretman yo, se lè sa li vin echape de asirans. M di asirans sa yo, depi yo konnen w gen maladi, ou fè maladi sik, ou fè maladi tansyon, ou fè maladi, e pa tout tankou maladi ou fè y ap kouri ba ou li. E pandan ou an sante pou pran asirans sa. Se pa lè w malad non ou pral pran yo, yo p ap ba ou li. E menm si yo ta di y ap ba ou l, se pou ta tankou w peye byen chè, epitou lè w ta vin gen yon pwoblèm, ta tonbe mouri pip, se jis 2 zan si ta gentan gen avè l y ap peye. Si w ta gentan gen avè l y ap peye. Men si w pa t gentan gen 2 zan avè li, pa gen anyen yo pral fè pou ou. Yo pral fè envestigasyon konnen poukisa w mouri ak ki koz ki fè w mouri. Apre sa, si se yon 6 mwa w te peye yo, yo remèt ou lajan 6 mwa w la epi yo fin avè w. E konsa yo, asirans sa yo fonksyone. So kounye a la, e lè manman m wè bagay la fatige l, l ap fatige l, e lè sa li vin pwopoze m de bagay. Kote bagay yo te vini, lè m di a, m pa konnen non, kounye a la, m ka chache yon lòt konpayi pou vin esplike w si w vle rantre w a rantre. So, kòm li t ap eseye pou l wè si l te ka retire nou nan lès pwoblèm, si yon bagay rive l, men li te vin twò ta. Li te vin twò ta timoun. Paske lè l vin antre a, se lè sa tretman, tretman, tretman pa menm travay pou li. Epi maladi an menm vin pi grav sou li. Maladi a vin pi grav sou li. Men sa fè m vin avèk istwa sa, gen yon pakèt moun ki nan alantou, se yon pakèt bann moun trèt yo ye. Yo tèlman trèt, lè yo vin lakay ou oubyen ou ta gen yon pwoblèm la, menm si w ap rele, ou wè tankou m t ap rele, m te gen 23 zan lè m mouri. 23 zan m te gen. Lè m ap rele anmwey, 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 m ap rele, m ap rele, m p ap rele pou kò a non pitit. Se pou lajan pou antere a m ap rele. Paske m gen 23 zan, manman m pa ban nou yon peni wouj, li pa di nou men kote yon lajan ye, li tonbe l mouri. Si w ap rele anmwey, ou oblije w ap kriye, moun yo panse se w ap rele pou mò a, w ap rele pou mò a, epitou lajan ou pa gen pou antere mò a, w ap kontwole, w ap kontwole kote w pral jwenn lajan sa a, men depi ou te pwopoze yon bagay pou moun nan pran li, moun nan te kouri dèyè w, kounye a la, men kounye a la ou gen 23 zan, sa w pral fè? Ou pa konn kote pou, ou pa konn, ou pa gen moun pou rele, e menm si moun ki granmoun yo vini, yo vin chita sou tab la, se tann y ap tann pou yo wè, pou y al pale w mal. Whatever etranje a ki vini, ki vin chita sou tab lan, yo vin fè jouda. Gen yo vin fè jouda, yo bezwen vin konnen si moun nan te gen asirans de vi, konbyen lajan asirans de vi a te gen, pou yo te vin pran, tankou se yo ki te peye asirans de vi a pou moun nan. E menm si moun nan te gen yon asirans de vi, ou pa t met peman pou moun nan, ou pa t konn peye chak mwa pou moun nan, sa pa ta sipoze biznis ou. Ou pa ta sipoze konsène de sa moun nan gen a sa moun nan pa gen. Se mwen menm sa se konsa m panse. Yo vin chita fè kòmsi yo fè reyinyon manti wi. Y ap kontwole pou yo wè kijan yo pral antere, èske li te gen asirans, aprè sa pou y al pale mal, pou y al fè chichichichichi, pou y al di yon moun lè l te fè timoun, tout se nan tete yo te tonbe, tout se nan, mwen ki laj m te gen, m te gen 23 zan lè l mouri. Lè l mouri m gen 23 zan. So kounya la, m gen 23 zan, gran sè m nan, li menm li te gentan fè ti fwaye li, li te gentan gen 2 timoun. Kounya se nou 2 a k pral met ansanm pou antere manman nou, paske li pa te vle pran bagay ki di asirans de vi an. Li pa t vle pran bagay sa. Paske lè m te pwopoze li, yo te rele anmwe di yo pral touye l. Kounya la li vin mouri, tout chay la se sou nou. Lè moun nan fè yon degouden, li peye bil avè l, tout fanmi Ayiti sou kont li, pou l ap okipe, pou l ap peye lekòl pou sa, pou sa, pou sa. Sa vle di moun nan pa gen yon goud sere vre. Moun nan pa gen yon yota sere pou ta di konsa, o manman m te kite yon lajan ban m pran. Tout bagay se nan swe pa nou. Si nou pa t konn swe, al bay blan lè ap swe sou pye nou, ki li te move djòb, al leve fatra, al ranmase fatra, al lave veso kay blan. Si se pa t sa nou te konn al fè. On moun w ap di m pa al lekòl. M di w sa deja, m pa al lekòl men sa m ye jodi an, m kontan sa m ye jodi an. M tèlman kontan si je m fèmen menm jan m di w la kounye a. Si je m fèmen aswè a. Si je m fèmen aswè a, se chak jou m leve se konsa m bat do m. Paske gen anpil medam, gen anpil jèn moun a 23 zan, si paran yo gen yon bagay kounye an, yo p ap ka fè anyen pou paran an. Yo pa t ap ka fè anyen pou paran an. Bon moun nan pa gen yon penny wouj. Sa w fè pou paran an la? Èske w konn sa w fè pou paran an? Anyen! E mwen menm te gen 23 zan. Depi 18 an, fò pa manti m si se vre, men depi 18 an, depi nan high school, m ap fè ti fashoot, teke tèt mwen, konn ki, tankou, aprann penyen pou m ap fè cheve moun pou yon 30, 40 dola pou m wè si m te ka achte yon bagay lè m pral lekòl. Lè m pa gen rad, gen lè se yon stil gason m al lekòl, m ap pran rad frè m paske li te konn travay anvan. Se m ap pran rad gason m ap met sou mwen, se tankou pou ka konnen se yon tomboy. Men e pa tomboy ou ye vre non, rad ou pa genyen. Ou met sou ou pou al lekòl. Ou oblije pou ale pèdi jou lekòl la, ou oblije ap abiye konsa. M tèlman kontan de moun mwen ye jodi an, chak jou m leve, kòm toujou m bat do m. M bay do m, m fè konsa. Bon travay Fabiola, bon travay. Si m mouri jodi a m pap regrèt. E m vin isit, menm si m gen aksan lè m ap pale anglè, tout papye lekòl mwen, li vo plis ke timoun ki fèt isit lè y al lekòl, yo pa regle anyen lekòl la. Paske lè m ap gade, m gen tout report card, tout bagay, kanè isit. Se te yon E bis, se E bis sèlman m te konn fè kòm yon elèv lekòl. E B, A B, A B m te konn fè. E pou jis jounen jodi an, si se pa t pwoblèm pa m pèsonèlman genyen, m ap tounen lekòl menm jan. Konsa gen anpil moun ki pa vle, ki p ap janm vle wè w. Paske gen elèv depi moun nan wè ou, yo toujou tout ap site, yo site, site. But gen yon jan yon moun fèt, m pa mande m fèt konsa. Bondye ka vle fè m avèk yon don. Chak moun gen don pa yo, se ou ki konn ki don ou genyen pou w ka devlope l lakay ou. Se pa chita w ap rayi yon lòt moun. Chak moun gen yon don. Gen yon moun ki ka gen yon don, se chante l ka chante pou li chante. Gen yon moun ki gen yon don, se ak li ka ak li ak. So sa pa vle di l ap w ap vini, w ap vin minimize, pale moun nan mal epi vye kòmantè pou w panse like, ok. Li p ap touye m. Sa p ap touye m paske sa m reyalize, m pa t mande moun prete lè sa. M fè tout avèk swe pa m. De laj ke m kòmanse travay nan Amerika m fè yo pou manman m, li mouri, m gen 23 zan m kanpe m fè yo, m pa konnen sa m te ka esplike nou ankò, sa m te ka di nou ankò. M vini avèk ti bout videyo sa, se pou moun ki abòne sou chanèl lan, si ke ou renmen Fabiola, nan ti bout videyo sa w ap tou konnen istwa de Fabiola, kisa m pase, ki mizè m pase lè m antre nan Amerika. Se poutèt sa m fè ti videyo sa, se pou moun ki renmen m yo, moun ki abòne sou chanèl mwen an, e m di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl lan, e ki pataje l, ki ba l like lè m poste yon bagay, e ki share li tou. M di nou mèsi anpil, anpil, anpil. M apresye sa anpil, anpil. Nou deja konnen lanmou Fabiola gen pou nou, se yon lanmou ki san parèy. Tou rete branche pou yon lòt ti tèt videyo. M ap retounen pi rèd pou nou.